Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Peterson Paul, e jodi a se yon plezi ke li ye pou mwen, pou mwen kapab pataje avèk ou yon nouvèl sòti de konsèy espirityèl. E sa gen kèlke tan depi nou pa rive e fè yon sòti de konsèy espirityèl, men jodi a nou gen posibilite pou nou fè l e nou remèsye le Senyè pou sa. Pandan semèn nan, mwen t ap reflechi otou de Pwovèb chapitre 4, le vèsè 23 ki di, Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Tèks sa a, se yon tèks m panse ke anpil moun konnen, men ki te siprann mwen paske li te pouse m a fè yon refleksyon ki ase pwofond. E mwen te fini pa konprann ke anpil fwa sa ke nou ap viv chak jou, se rezilta de sa ke nou menm nou ap panse chak jou. Donk li ta enpòtan yon moun ki vle gen yon vi ki konfòm a ideyal li, yon moun ki vle gen yon vi ki nòmal nan sans ke ki son kretyen ki vle mache dwat avèk Bondye, li ta enpòtan pou l rive kontwole, hein, pou l rive kontwole sa ke li ap panse. E nan sans sa a, e petèt ke w kapab twouve ke li difisil egzèsis sa a rive kontwole, ke rive kontwole sa w ap panse. Men mwen te rive a de konklizyon, a de eleman de solisyon, je dirais. E le premye eleman de solisyon se rive kontwole, rive kreye, dizon, yon anviwònman ki sen. Kreye yon anviwònman ki sen, sa vle di ke chwazi moun w ap frekante kòm zanmi, en. Li kapab reyèl, li kapab virtyèl. Reyèl, yon moun ke w kapab rankontre avè l fizikman, virtyèl, yon moun, pa egzanp, ke w rankontre avè l sou Facebook. Si nou ap pran nan sans, si, an nou konsidere virtyèl la. Pa egzanp, yon moun ke ou rankontre avè l sou Facebook, jeneralman se yon moun ki swa voye yon envitasyon ba ou, ou menm ou voye yon envitasyon ba li. E w aksepte moun sa kòm zanmi, e apati de sela, ou vin zanmi avèk moun sa. Li ta enpòtan, pa egzanp, lè yon moun voye yon demann dami ba ou, premye bagay ke w dwe fè, reflèks ke w ta dwe genyen, se ta dabò al gade sou paj moun sa, kisa l pibliye kòm kontni. Èske li konfòm avèk ideyal ou antanke kretyen? Èske l p ap toksik pou fwa w e jan de vi ke w vle mennen? E dezyèm bagay, ou ta dwe gade ki zanmi ke moun sa ap frekante. Dèfwa, moun nan konn pa pibliye de konteni ki bay pwoblèm. Men, pa rapò avèk zanmi ke moun sa ap frekante, sa ka ba w yon ide de ki tip de moun moun sa ye. Paske jeneralman, jan de moun moun w ap frekante kòm zanmi, anpil fwa, li konn gen rapò avèk ki moun ou ye, avèk karaktè w. Donk, se trè enpòtan. Donk, premye bagay la, se kreye yon anviwònman, yon anviwònman ki sen. E dezyèm bagay, se rive kreye lakay ou de trè bòn abitid. De trè bòn abitid, pa egzanp, la lekti. E nan kesyon sa tou, li pral enpòtan pou seleksyone ki jan de liv w ap li. Paske youn nan bagay ke mwen reyalize, se ke sa ke nou li, anpil fwa, li gen enpak sou lavi nou e li enfliyanse fason ke nou ap viv. Donk, li enpòtan pou nou pran abitid li de liv ki gen de konteni ki vrèman kapab ede w e pèmèt ke ou genyen de zide, de trè bòn zide, de zide ki pa kontrè avèk fwa w antanke kretyen. La lecture de la parole de Dieu, sa se sèten, se yon abitid ke ou ta dwe genyen antanke kretyen, e lapriyè, yon moun k ap priye, yon moun k ap priye, gen moun ki fè l 3 fwa le jour, gen moun ki fè l 2 fwa, depandamman, men li enpòtan chak jou pou ta gen yon moman de priyè, sa ap ede w, sa ap ede w e pèmèt ke e sa k ap pase nan panse w yo, se de bagay ki ale e nan sans de Dieu. E youn nan abitid ankò, se nan sa ke w, nan jan de emisyon ke w chwazi pou tande, oubyen de show ke w chwazi pou gade. Donk li enpòtan, pa egzanp, gen de show, gen de show ki pa ale nan sans ou, ki gen de konteni ki p ap ede w antanke kretyen. Sa vle di l ta enpòtan pou chwazi ki tip de moun pou swiv, en. Ki tip de moun pou swiv, swa atravè yon stasyon de televizyon, de radyo oubyen sou entènèt la, ou chwazi kiyès pou swiv, ki li vrèman enpòtan. Donk se de eleman de solisyon sa yo ke mwen menm mwen te twouve ki kapab ede w. Se dabò kreye anviwònman w, kreye yon anviwònman e ki pa toksik, konsa tou se evite tou. E dezyèmman, se rive kreye de trè bòn abitid. Petèt ke kounye a ou kapab reflechi, si w te gen de movèz abitid, li ta enpòtan pou w fè efò pou w kòmanse detache w avèk yo. Se vre ke li pa evidan lòske yon moun te gen yon abitid pou l rapidman kite l, men li enpòtan pou kòmanse, pou kòmanse ralanti sou pratik, sou movèz pratik ke w te genyen, ou pral wè ke ki enpak sa pral genyen sou panse w. Donk, yon moun k ap byen panse, yon moun k ap reflechi avèk bagay, avèk de bòn choz, se sa k fè ke lavi yon moun pa janm diferan de nivo panse li, de otè panse li. Donk, rive gen yon panse ki pwòp, yon panse ki sen, yon panse ki pwogresis, sa, li pral gen enpak sou lavi w, ou pral wè ke vi w pral konfòm avèk sa ke w ap panse chak jou. Se te zanmi w, frè w, Pastè Paul Peterson, ki te gen chans, ankò yon fwa, prezante w yon nouvèl sòti de Konsèy Espirityèl, e nou kase randevou, ankò yon fwa, pou yon lòt emisyon du même genre. Bye bye.